Strès se tout sa ki deranje konfò w. E si m ta di w ke strès se pa yon ènmi, men se yon sinyal? Se pa yon pinisyon, men se yon mesaj. Jodi a, atravè videyo sa, mwen pral montre w ke li enpòtan pou aprann domine strès la, se pa sibi l. E aprè w fin gade videyo sa, mwen si e sèten w ap wè strès la otreman. Byenvini a Rendez-vous avec Patrick. Se yon chèn kote n pale de devlopman pèsonèl, de sante mantal, de dyaspora, e pèmèt ke nou kapab wè Ayiti sou yon lòt ang atravè lemond. M ap envite w pou abòne avèk chanèl la, pataje l avèk yon zanmi, like, e mèsi a ou menm ki deja fè sa, paske jan m toujou renmen di a, se ansanm pou n grandi. Ann antre nan sijè nou. Gen anpil nan nou ki panse ke strès li fòseman se yon eleman negatif. Mwen vin di w non. Strès la se tout sa ki deranje konfò w. E lè pa egzanp kò w la li bezwen evolye, lè pa egzanp ou santi w nan yon sitiyasyon ki mande yon chanjman, ebyen se lè sa strès la li manifeste. Men koulye a, ou menm ki pozisyon w, ki desizyon ou pral pran pou w rive domine strès sa? Paske strès la sa l ye? Se yon haut-parleur ki voye yon mesaj ba ou. E mesaj sa l di w, hey, atansyon, gen yon bagay ki pa mache. E lè bagay sa pa mache, ou menm ki pran konsyans de li koulye a, ou pral pozisyone w e pou w ofri yon reyaksyon pa rapò avèk reyalite sa ke w ap viv la. Ou wè pwoblèm nan, se pa strès la, men se mank de kontwòl de strès la. Lè w ap eseye fwi strès, okontrè w ap kreye plis strès lakay ou. Gen anpil moun ki panse yo kapab kontwole tout bagay nan lavi. Gen anpil moun ki konprann yo kapab konfòtab toutan. Non, sa p ap janm rive, lavi pa fonksyone konsa. Ann pran le ka jounen jodi a de dyaspora. Gen anpil moun nan dyaspora k ap viv de sitiyasyon ekstrèmman difisil o nivo imigrasyon. Men èske ou kapab di ke ou kapab rive kontwole tout paramèt yo? Non! Gen bagay w ap kontwole, men gen bagay ke se kite lanati fè wout li. Paske tan ke w ap viv, ankò gen espwa. E se sa k fè, li, n ap envite w pou ede w a konprann ke ou p ap kapab rive domine tout bagay, ou p ap kapab rive kontwole tout bagay, men pa kont, ou kapab pozisyone w pou pèmèt ke ou diminye le plis posib sitiyasyon ki kapab kondwi w nan depresyon. E se sa ki fè, pa egzanp, jèn, moun ki avanse an laj, k ap travèse sitiyasyon dimigrasyon, jounen jodi a, ou bezwen priye, ou bezwen osi konfye w a de espesyalis nan domèn nan. Pa egzanp, pou sa ki gen rapò avèk imigrasyon, w ap al kote yon avoka imigrasyon. Paske gen de bagay ou p ap ka fè l pou kont ou. Ou bezwen pou ale nan de òganizasyon ki ap milite nan domèn kesyon imigrasyon. Ou bezwen osi pou rekourir a la priyè. Paske sa ou dwe mete nan tèt ou, sa ou pa kapab kontwole a, gen yon moun ki ka kontwole l. E moun sa se li ki mèt linivè. E se sa ki fè m envite w pou ke ou kapab konfye w anba pwisant men l. Paske sa ke w dwe mete nan tèt ou, ou pa kapab kontwole strès a 100%, men ou kapab rive domine l. Men 3 bagay ou kapab fè pou rive kontwole strès. Premye bagay la, se respire. Ou wè nan moman sa la, mwen pa tèlman anfòm, mwen gen yon rim. Pou m kapab rive kontwole moman sa, kisa m dwe fè? Swiv byen. Mwen enspire, m kenbe souf mwen pandan 3 a 4 segonn, epi mwen ekspire. Mwen enspire, m fè retansyon an, sa vle di m kenbe è la anndan m, epi aprè, mwen ekspire. Paske strès la, kisa l fè? Li koupe souf nan sèvo a. Men lè w fè egzèsis sa, li pèmèt ke ou gon soulajman ou pote. Dezyèm sa ou dwe konnen, se ke lè w strese, se pou ou aprann a poze yon ti aksyon. Liste tout sa w gen pou fè, epi poze yon ti aksyon pami tout sa w gen pou fè yo. Plis w ap poze ti aksyon, se plis w ap diminye estrès la. Sa vle di, mete w an aksyon pou kapab diminye le stress le plus que possible. E twazyèm nan, lè w santi w strese tout bon, pale a tèt ou. Paske meyè terapi ou kapab pote a, se lè w pran tan w, ou pran san w, ou elaji w, amelyore yon espas pou w kapab pale a tèt ou. Wi, m kapab fè sa. Wi, m kapab fè si. Ou pale a tèt ou, epi sa, pawòl enteryè sa, ap ede w a rekonstwi enèji nesesè la pou ale de lavan. M di 3 bagay, m pale de respire, m pale de aksyon ke w dwe poze, e twazyèmman, m di w pale ansanm avèk tèt ou. Ou wè 3 ti eleman sa yo depi w fè yo, m ba w garanti, y ap kondwi w vè yon amelyorasyon. Paske pa bliye sa nou dwe konnen, ou p ap ka evite strès nan lavi w. Kèlkeswa moun nan, w ap toujou gen strès nan lavi w. Men sa ki pi enpòtan, ou pa ka elimine l, men w ka chèche domine l, ou ka chèche kontwole l. Pa bliye, siksè w, echèk ou, li depann de mantal ou. E piske l depann de mantal ou, ou bezwen pou kapab travay sou mantal ou pou gen yon mantal ki fò, yon fason pou kapab mye apreyande lavi sa. Paske w wè nan lavi sa, w ap toujou rankontre dezagreman sou chemen w. W ap toujou gen strès sou chemen w. W ap toujou gen kalamite sou chemen w. Men diferans lan, se kapasite pou w simonte difikilte yo. Gen moun nan moman sa k pa ka dòmi akoz de strès. Gen moun nan moman sa k pa ka manje akoz de strès. Gen moun nan moman sa k pa ka reflechi akoz de strès. Men lèse m di w, meyè gerisè strès la, li rele ou menm. M ap repete l ankò. Ou pa kapab elimine strès nan lavi w, men ou kapab kontwole l. Si videyo sa te fè w plezi, gen yon grenn bagay m ap envite w fè. M ap envite w pou abòne avèk chanèl la. Pataje l avèk yon zanmi k ap travèse yon sitiyasyon difisil nan moman sa. Like, fè kòmantè, di mwen menm m kapab konbat strès nan moman sa. M ba w garanti si w fè sa, se deja yon gran pa vè amelyorasyon kondisyon lavi w. Paske m gen yon bagay mwen toujou renmen di, wè bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. A la pwochèn.